57 an anba peyi lòk la pou kowona ta vin detwi nou. Nou mèt kriye. Mizè n sot pase, timoun pa ka ale lekòl, moun pa ka travay. Pou kowona vin detwi. Bon, e n ap di yon gran bonswa avèk chak grenn moun ki pral gade nou. N ap raple w ke se Josué Jean Baptiste ki ansanm avèk ou. Non pifò moun konnen an se Josué Kannay. Se menm atis chante a, ou konprann, se chantè a ki la. Nou menm Ayisyen, nou enkli nan sosyete chilyèn nan. Gon ta de bagay k ap pase, gon ta de bagay ki ap rive nou. Souvan mwen toujou di, se menm nou menm ki koz. Paske kèlkanswa tèritwa ke nou pile, nou pa kenbe valè nou ladan l. Mwen gen anpil moun ki gen pwoblèm ansanm avè m, poutèt tanperaman m, poutèt fason ke mwen ye depi lè m fè chwa m pile peyi sa a. Youn nan grenn bagay ki egziste nan peyi an ke nou wè ke nou pa admèt ansanm avèk li, ki se rasis pwofesyonèl. Ou wè chilyen, chilyen an trè fò e trè pwofesyonèl. Pa egzanp, m te gen yon moun k ap pale ansanm avè m ki di mwen, Ajanten yo pi rasis ke chilyen. Men, depi w parèt sou yo jis montre w sa. Yo pa nan zanmitay avè w. Men chilyen an li menm, li trè sou moun. Ou te mèt pa bezwen zanmi l. L ap toujou ap tintin ou, vle kominike ansanm avèk ou, vle ofri w. Sa vle di, yo toujou ap rale w. Men lè w wè yo konsa ou menm ou gon jan ou dwe konpòte w. Mwen menm youn nan pwoblèm ke m gen ansanm ak Ayisyen, nou ti visye, nou pap depanse pou nou manje. Wa eskize m si m lage mo a konsa. E nou pap depanse pou nou viv. Pa egzanp, nèg la vin isi lan fè m on kay avèk 2 nèg oubyen avèk 3 4 nèg nan chanm youn pa konn lòt, sa ka pèdi bagay, sa ka pèdi. Non! Mesye, konsèy pa m pou Ayisyen, an nou aprann envesti pou nou viv. E tandiske w wè sa k ap pase Kirikou la, se yon bagay ki trè senp. E si yo teste youn nan nou andedan, nou teste pozitif, devwa fòk nou tout ale, fòk nou tout nan karantèn. Paske w pa konnen konbyen nan nou k ap malad de jou an jou, li te mèt se yon grenn wi. E, men, vrèman vre, bagay la tèlman konplike, nou gen yon rasis n ap konbat kont chilyen yo, nou oblije pa vle deside konsa, paske w pa konnen si gen kowona vre, paske nou rezistan anba kowona la nan Chili. Men an menm tan tou nou pa kite e inyoran, twòp linyorans menm kapab fè nou pèdi vi nou, nou oblije e menm si ke nou pa genyen l nou oblije ale paske zòn moun ki ret nan zòn Kirikou la li yon jan sou tansyon. Nou wè kijan bagay yo ap dewoule, m swete ke chak moun pran yon desizyon mesye. Nou met tèt nou an sekirite, zafè sa yo fè nou, yo fè nou e la pou n pa t la. Men, youn nan grenn bagay ke m ap di ansanm avèk nou menm pèp ayisyen, ann aprann envesti pou nou viv, depanse pou nou manje. Ok? Depanse pou nou manje. Peye kay. Peye yon kay 100 000 pèso. Ou menm a madanm ou. Evite foul twòp, nou gate twòp, nou depi yon ayisyen yon kote l rale lòt la. Yow, ann retire sa nan nou. Avèk sa mesye, n ap sibi, n ap sibi mwens rasis. Ou al travay, mache a manje w prensip lan, depi l fè inè brek, tout moun al manje, ou al manje. Chilyen lonje yon grenn pen ba w, ou pa vle l. Dayè yo, yo pi pòv pase nou. Ou konprann? Mesye, lè m di mesye, m pa pale avèk gason senpman. Mesye dam, nou menm k ap viv Chili a, ann met yon prensip lakay nou pou nou ka gen respè devan sosyete a. Ok? Pa bliye, non pa m se Josué Kanay. M ap toujou pot ti kèk ti grenn videyo pou nou. M pa gen pwoblèm avèk nou. Men mwen jis vle nou pran men nou. Nou gen tò pa nou. Ok? Se nou ki pou mete nou yon fason. Pwòpte nou, mete nou pwòp. Mete nou santi bon. N ap mache nan lari an kanpe yon fason. Mete nou bèl nan figi yo. Yo pa anyen devan nou. Ok anpil nasyon ki egziste sou tè a la yo pa chèlbè pase ayisyen yo pa yo pa viv kòm ta di sa viv byen pase ayisyen paske nou manje nou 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 sansib pou yon ta de bagay an menm tan tou men sispann manje lakay yo men sispann fè ti visye dèyè yo. Men sispann ba yo valè. Mesye, dam, m swete nou konprann mwen. Nou menm, an nou fè anpil prekosyon. Nou voye je nou wè moun ap fè rasis ansanm avèk nou, fon ti ekate nou. Paske si nou te anfème yon ka sa, ki pa nan piblik, ki pa nan bidonvil, lè m di bidonvil, gen dwa nan bidonvil, men si mwen menm, mwen menm gon bagay lakay mwen, si si lakou sa gon Ayisyen k ret ladan l, m p ap ret ladan l. Apre premye kote m te desann Chili an. M pase mizè, e pa m pase mizè non, m travay yon bòs ban m yon espas, m fè ti kay mwen, yo m fè kay mwen met sou li, e pa ti kay, e pa kay bagay kokorat non mwen menm, m di w moun sa m envesti m manje, dayè se e nan konstriksyon m ye, m se maestro konstriksyon, m fè tout nan konstriksyon an, e pa apranti m ye, m konn sa k rele konstriksyon, m fè yon bèl kay, men malgre sa. Chilyen te tèlman trèt. Si m okipe chilyen an m gentan remèt li l wi. Men non m pa remèt li l. Ok. M vle nou konprann sa. M vle nou fè mesaj la pase. Nou tout Ayisyen, an nou pran men nou. Chilyen trèt anpil. Ann kenbe valè nou devan yo. Pa mete nou an kokorat. Pa mete nou an egare. Sa sou tan anba peyi lòk la pou kowona ta vin detwi nou. Nou mèt kriye. Mizè n sot pase timoun.